bonswa frè m ak sè mwen yo, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Mwen pa la gras a Dye, m anfòm, m ap lite ak Jezi, m ap frape. M swete ke nou tout anfòm, depi nou gen Jezi nan lavi nou, tout bagay nòmal pou nou. Jodi a ke m vin prezante nou, paske mwen gen yon frè ki te poze m yon kesyon, e mwen vin reponn. Jiskaske, jis avan m kòmanse, m vle pou nou koube tèt nou, pou nou fè yon kout priyè ansanm avè m. Koube tèt nou pou nou kab fè yon kout priyè. Bondye Papa ki nan syèl la, nou di mèsi Senyè pou gras ou, pou amou ou gen anvè nou. Dèske w fè nou pase demi nan jounen sa a san okenn malè aksidan pa kapab rive nou. Sèlman lè nou ka yon sèl de peche, nou mande w padon pou peche nou yo, padon pou fot nou yo. Beni frè nou yo, beni sè nou yo k ap gade videyo sa a. Ou kapab gade yo, kapab pwoteje yo, kapab pran swen yo. E beni mwen menm tou, Senyè, k ap bay frè a repons sa a, ou va fè li va jwenn sa l te bezwen an anndan videyo sa a. Nou ta priye ensi nan non Jezi ki pi senp e bèse. Ok, mezanmi, frè m ak sè mwen yo, e m ap di nou sa, si se maten n ap gade videyo sa a, tou pwofite m kapab di nou bonjou. Si se aswè nou pral gade l, tou pwofite m kapab di nou bonswa. Kòman nou ye? Mwen te gen yon frè ki te poze m kesyon, semèn pase nou t ap pale de lè 10 kòmandman, e yon moun pa sipoze kite yonn nan yo, si w fè 9 ou kite yonn, se kòmsi ou lave men w sou atè. Si w renmen papa w, ou sipoze fè tout sa ke li di w fè. Mwen, m te gen yon frè ki te di, ki te poze m yon kesyon, li te di konsa, èske yon moun vrèman ka obsève tout lè 10 kòmandman sa yo? Bon, daprè mwen menm, se imen ou ye. Ou gen dwa vrèman, ou gen dwa pa ka obsève lè 10 kòmandman an, men fò w fè efò a. Bondye se yon Dye kè sansib li ye. Si wè w ap fè efò pou w obsève yo, Bondye menm ap ede w. L ap ede w. Paske menm Bondye menm di, pa egzanp, si w fè kat, si w la w ap fè, ou fè 99 pa, lòt pa a Bondye ap fè l pou ou. Lòt pa a Bondye ap fè l pou ou. Bondye p ap kite ou sèl ou nan chemen an. Li p ap kite ou sèl ou nan konba a. Li p ap kite ou sèl ou nan konba a. L ap la avè w. Menm ke ou nan pwoblèm, ou nan difikilte, Bondye ap la avè w. Bondye p ap lage w. Bondye pa janm lage pitit nan konba. Si w ap viv, pa bliye sa, si w ap viv se gras a Bondye. Ki te voye yon sèl pitit gason li te genyen, ki te voye l vin mouri pou ou. O, ala Bondye renmen pitit li la. Pou menm yon sèl pitit, li voye l vin mouri pou ou. Pou menm yon sèl pitit, li voye vin mouri pou ou. Èske ou menm, ou t ap gen yon sèl pitit, menm si ou te gen 10 pitit, yo te di pou te voye youn vin mouri, pou te bay yon moun lavi, ou p ap dakò, ou p ap aksepte. Men Bondye te gen yon sèl, li voye l vin mouri pou ou. Li voye vin mouri pou ou, li voye vin mouri pou mwen, li voye vin mouri pou pitit ou, li voye vin mouri pou frè w, pou sè w. Se yon Bondye nou do glorifye non l. Pa glorifye non Bondye, Bondye pou sèl sa l fè pou ou. Men glorifye non Bondye pou sa l ye a tou. Se pa lè Bondye rezoud yon pwoblèm pou ou, pou w di konsa, m glorifye non Bondye. Men fò w toujou glorifye non Bondye pou sa l ye. Paske Bondye pa merite sèlman pou w ap glorifye non l pou sa l fè pou ou. Sè m avèk frè mwen yo, jodi a ou ka wè mwen menm la m ap pale ansanm avè w. Lavi o lanmò, ban m Jezi. Menm ke m pral mouri, m pral pran rann dènye souf mwen, Jezi ap kapte la nan kè m, nan tèt mwen, nan tout kò m. Paske mwen do gen rekonesans. Paske Bondye a gran. Enben frè m, mwen tou pwofite m kapab salye w tou, frè ministè de konba. Mwen salye w. Sè Violine, mwen salye w nan videyo sa. Kòman nou ye, sè? Frè Carlo, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? E m swete ke nou anfòm. Mwen menm m toujou di nou sa, tout moun se zanmi m. Gen moun, lè frè a poze l yon kesyon, e li santi l gen pwoblèm ak sa. Mwen m pa janm gen pwoblèm ak sa. Depi w wè de moun, se de kretyen yo ye. Ou wè yo nan diskite pou labib, yo nan yon ti deba pou labib. Ou wè youn ta fache, ou wè youn ta tonbe ap di move koze, toule de moun sa yo ap travay pou satan. Gen yon bagay mwen pa konnen, se ou k konnen l m ka mande w. M ka mande w, m ka poze w yon kesyon pou m plis konnen l. Gon bagay tou ou pa konnen, ou ka poze m kesyon, m konnen l, ou gen dwa pa konprann li, m fè w konprann li. Pa egzanp, m gen dwa pa konn yon bagay la, m gen dwa rele frè Roger Deonis, m di frè Roger, e gon bagay m wè, m pa fin konprann li, ban m yon ti esplikasyon sou li. Frè a ban m yon ti esplikasyon sou li, lè sa m vin plis konprann. M vin plis konprann. Yon bagay tou m pa konprann m gen dwa rele yon lòt frè, yon pastè ban m yon esplikasyon de li, m gen dwa plis konprann li. Men ou menm, yon moun pa ka poze m yon kesyon pou m gen pwoblèm avèk, se konba Bib n ap fè. Lè nou nan ap pale de labib, len pa ka fache, len dwe konprann lòt. Se lespri n ap plis ouvè, konprann nou n ap plis.